k ap soufri anba tout kalite tribilasyon ak move lavi. Manman ki pa ka met manje nan plat pou pitit yo. Manman ki pa ka voye pitit yo lekòl. Jenn fanm ak jenn gason ki gen diplòm ki p ap travay. Frè ak sè n k ap mouri nan lopital jeneral paske yo pa ka reponn ak yon preskripsyon. Pandan nou konnen gen kote nan peyi a, se chanpay k ap koule ak lajan ki te ka bay pèp la bon jan sèvis. Nou pa ka bliye malere ak malerèz ki viktim vyolans nan katye popilè yo. Anpil moun oblije kouri kite lakay yo pou yo sove lavi yo ak lavi pitit yo. Pwennprès jodi a se yon okazyon pou fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, lanse yon apèl o kalm ak tout moun ki enplike nan afwontman ame anndan katye popilè yo. Kòmanse sou lagè ki eklate ant Gran Ravin avèk Tibwa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, mande e ankouraje zanmi nou Krisla, zanmi nou Ti Lapli, zanmi nou Izo pou nou sispann gè a. Paske gè sa a gentan mete twòp dlo nan je moun k ap viv nan twazyèm sikonskripsyon an. Nèg Bèlè, nèg Maya, nèg ri Timas, nèg ri Sen Maten, devan tout peyi a, mwen mande nou, ann fè lapè. E mwen pwomèt nou, si nou pa janm atake m, mwen p ap janm atake nou. Ti Gabriyèl, Iska, Matyas, nèg Laplèn yo an jeneral, Chen an, 400 Mawozo, Chen an, 400 Mawozo, moman an rive pou nou fè men kontre, pou bon jan lapè ka etabli nan peyi a, pou nou mete fòs nou ansanm, pou nou kraze sistèm sa ki mete divizyon antre nou, ki mete zam nan men nou pou nou goumen youn ak lòt, pou yo ka defann enterè yo. Mwen konnen gen moun ki enfliyan nan sistèm lan ki vle detwi m pa nenpòt ki mwayen, paske mesaj mwen an deranje yo, paske mwen deside pa pran lòd nan men yo. Pèp ayisyen, m ap di nou, nou p ap pran presyon, nou p ap fè bak. Batay pou byennèt peyi sa a se yon nesesite. Li depann de nou, paske peyi a pa ka desann pi ba ke kote l ye la. Tout nèg ki gen zam nan men nou, ann fè men kontre jodi a. Nou tout konnen kòman yo te pote zam sa ba nou. Kòman gran nèg malveyan toujou ap mete nou fas a fas pou nou defann enterè yo. Aprè nou fin goumen, lè nou fin touye youn ak lòt, nou toujou rete nan menm ma labou a. Pitit nou toujou pa ka ale lekòl. Yo kenbe nou nan malsite pou yo ka itilize nou chak fwa yo gen bezwen n. Jodi a, fòk sa fini. Se poutèt sa, m ap kontinye lanse men m, se poutèt sa m ap kontinye lonje men m bay tout geto yo pou yo sispann goumen antre yo. Men, pou nou goumen kont moun sa yo ki mete zam nan men nou. M ap repete l ankò. Se poutèt sa, nou menm nan Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap kontinye lonje men n bay tout geto yo, pou nou mande yo pou nou fè lapè, e ke zam sa a, e ke yo te mete nan men nou an, jounen jodi a pou nou itilize zam sa a pou nou goumen kont yo. Nou konnen gen yon pakèt nèg ki pa gen okenn enterè pou yo wè peyi sa a gen stabilite. Nou dwe louvri je nou. Li lè pou nou rekonèt vrè enmi nou yo. Tout geto yo ap viv menm reyalite. Se pou nou kole fòs pou nou libere peyi sa anba grif malfini sa yo. Batay la kòmanse. Li p ap kanpe. Se pou sa nou menm, pèp la, n ap pran lari a, jou k ap jedi premye jiyè 2021 an, pou nou al reklame dwa pou nou jwenn manje, lasante, bon jan lekòl, sekirite ak pou nou viv nan yon anviwònman ki sen, menm jan ak tout sitwayen nan tout lòt peyi. N ap mande nèg ki nan konfli ak nou yo, tanpri, pa tire sou manifestasyon an. Okontrè, mwen envite nou pou nou rejwenn nou, pou nou batay kòtakòt, pou nou defann dwa nou. Viv Ayiti, viv rezistans pèp ayisyen an, viv fòs revolisyonè.